Abòne avèk chèn nan. Silvouplè, abòne avèk chèn nan. E si w gade l deja, ou poko abòne, fè sa pou nou. E si w fè sa deja, nou di w mèsi. Pa bliye nou menm nou montre kijan pou kapab fè kòb sou entènèt la. Ok? Gade anba nan deskripsyon an, w ap wè de gwo sit yo, Bidroll avèk Publipaid pou kapab enskri nan yo. Jodi a m pral pale w de yon bèl ti nouvèl. Lè m ap pale w, ou pa vle tande, ou pa vle aji, ou pa vle fè sa m di w fè a. Pa bliye, m souvan pale w de Fiverr. Fiverr ki se yon sit, kisa l ye? Pa egzanp, mwen menm, mwen pale anglè, m konn de twa mo an anglè. Mwen genyen sa yo rele eksperyans nan marketing digital, mwen etidye sa. Mwen etidye kesyon design Photoshop. Ok? Prezante m anndan Fiverr. M di men kisa m ye, nenpòt moun ki bezwen, m ap ba l sèvis apati de 5 dola. Ann al nan sit Fiverr a pou n wè. Kote? Kote? Vwala. Men ni, w ap gade pou wè, men sit Fiverr a. Ok, m klike sou pwofil mwen. W ap wè kisa l di. Sa e, m gen anpil videyo k pale sou sa deja. W ap gade, men pwofil mwen, men mwen menm, teacher, marketing agent, online shopper and Photoshop worker. Ok? Men kijan mwen di nan sa, mwen di, m ap li anglè e fransè. Nan sa mwen di m ap ansenye w kreyòl. Sa mwen di m ap ede moun chèche domèn pou sit yo, pou sit wèb yo. Nan sa mwen di m ap achte pou moun. Nan sa m di m ap asistan vityèl moun. Nan sa m di m ap Photoshop imaj pou moun. M vle pale w de, gade la byen pou w wè. M gen pren, m gen 5 pwen, w ap gen mwa, m gen yon review. E sa fè 4 jou. Sa, poukisa m fè videyo sa? Se pou m kapab ba w bèl nouvèl ki se premye order m genyen, premye vann mwen vann nan Fiverr. Premye vann mwen vann nan Fiverr. Premye vann mwen vann nan Fiverr. M pral montre w kisa m te fè pou 5, ok, pou 7 dola ameriken. M te kapab di. M te kapab di pou 5 dola ameriken. Paske yo pran, Fiverr pran yon pousantaj nan kòb la. Dakò? Vwala. M pral montre w email ki te Fiverr voye di m ke mwen genyen congratulations, you have your first order. Li di mwen genyen premye, travay vit laptop, m ka montre moun yo. Di mwen genyen premye order. Ok, kisa li? Kijan, bon, si li pa vle vini, m t ap montre w email lan. Fiverr te voye pou mwen an ki di m, ban m gade si e pa la. Vwala, pa gen pwoblèm. Sa ki enpòtan an men ni. Ok. Moun nan annik vini, li wè, pa egzanp, w ap wè la, m gen best seller, sa vle di meyè vandè. Sa vle di sa m gen, m vann nan, se de sa m pral pale w la. Ban m ouvè l pou m montre w. Byen konprann sa m vle di, ou menm pa konn fè. Ok, m pa konnen sa w konn fè. Ya, m pa konnen sa w konn fè. Lè moun nan rantre nan Fiverr, li jwenn mwen prezante m konsa. Si moun nan bezwen, si moun nan bezwen kontakte m, moun nan ap klike la. Se la moun nan te kontakte, epi li ekri m, li di m, li voye yon mesaj pou mwen, m gade pou wè mesaj yo anba, li di m, m wè Gigou, m wè sa w ka fè. Sa se tout. Li di m wè sa w ka fè, bagay sa yo. Èske ou kapab tradui yon powèm pou mwen, mwen gen an anglè, pou m mete l an kreyòl. M di, yes, m kapab. Epi, nou pale, nou pale, si m ta montre w, Ban m montre w mesaj yo. Ban m montre w mesaj yo. Ok, men moun nan la. Men moun nan la. Ok, men moun nan, men kote moun nan. Wè, moun nan kite yon, sa vle di m fè travay la byen. Moun nan kite, moun nan ban mwen 5 etwal. Ok, yo di moun nan kite 5 etwal, sa vle di travay lan fèt. Vwala. Ok, moun nan di, moun nan ekri m, li di m, prèske an anglè, menm si w pa konn pale anglè, mezanmi, e ka tradui avèk Google Traduction. Men kote m te voye travay lan ba moun nan. Ok, m pral montre w. Ou konnen kisa w wè? Ou wè sa moun nan di? Moun nan kite 5 etwal. Moun nan di li vrèman kontan. Li vrèman kontan paske mwen byen prezante travay la. M pral klike sou sa. M pral klike sou sa pou nou. M ka montre nou travay. Trè fasil. Ban inèdtan non nan travay yon powèm de 6 stwòf konsa, epi m mete l an kreyòl. Ban m montre nou. Donk, mezanmi, m pa konn sa w konn fè. E m wè anpil Ayisyen nan sit sa. M wè anpil Ayisyen, m panse m pa t ap jwenn Ayisyen, men m jwenn Ayisyen. E, vwala, ban m montre w li. Ban m montre w travay la. Donk, wè moun nan vrèman kontan, moun nan ban mwen 5 etwal. Sa vle di, 5 etwal sa moun nan ban mwen, lè lòt moun ap chèche yon moun pou tradui pou li ankò, l ap tonbe sou mwen ankò. Donk, m ap fè plis kòb chak jou. Mezanmi, m pa konn sa w konn fè, m pa konnen sa w konn fè, paske nan pil videyo m pale de, ouvè non, ouvè non, ouvè non, ouvè non, ouvè non. Ah, si l pa vle ouvè, m pral dirèkteman kote m, antouka, m jan long, sa k ap pase tou. Ok. M pral montre ou pito travay lan m te fè an sou, eskize m wi, laptop mwen ti jan long, m travay twòp sou li jodi a. Ok. Ban m sòti sou sa yo. Ayayay. Fè yon ti tann mwen, silvouplè. Ya, li gen sa m sot ouvè a, li gen lè ap ouvè. Ok, an nou fè ti pale toujou. Wè moun nan ki te di m, m pral montre nou travay lan m fè a. M byen prepare l. You accomplish, you earn 4 dola. Sa vle di yo pran ladan l. Mwen, ou lè m yo pran, sa vle di menm konnen 4 dola sa se pou mwen li ye. Ok? 4 dola sa se pou mwen li ye. M ka pran l lè m vle. M poko ap pran 4, m kite l toujou. Wè sa, m kite l toujou, lè m gen 100 dola, bagay sa yo, m ap pran l. Men, m vle di w sa, ou menm, ou gade anba nan deskripsyon an, w ap wè kote ki di konsa, kote ki di enskri nan Fiverr. Enskri nan Fiverr. Pou vin yon seller. Pa chwazi buyer non. Sa vle di, m gen videyo k pale sou sa, kijan pou enskri. E si w pa konn kijan pou enskri, di m, w ap chwazi ou pou kab vin vann. Ok? An men sa, m fè travay lan. Ban m gade si l parèt. Vwala, vwala, wè. Translation to Haitian Creole. An anglè ankò, mezanmi. Original text, blue color, translation, black color. Men. Ay, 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 edit ability. Ay. M pral montre w. Ok, assistant. Microsoft. Ann ale. Men travay la. Ok? Men travay la. Byen prezante l ba moun nan. M pral montre w powèm li te mete, li te voye ban m nan. Wi. Men li. Men li. Men li. Sa vle di, li mete, li voye l ban m an anglè, mwen menm m tradui l pou li an kreyòl. M fè 4 dola. M fè 5 dola, men ou konnen se anndan sit lan m fè sa. E se anndan sit lan moun nan peye m. Epi, m byen prezante l, m byen prezante l, m byen prezante l. M byen prezante travay lan. Epi, mwen fè Men Fob la. Ban m fè yon desann pou m kapab montre w li. Vwala. E eskize mwen, m gon ajan k ap rele m la. Ban mwen ekri. Ok, donk, se yon fason m kapab montre w pou m di w, ou menm, si w pa vle fè kòb sou entènèt la, m pa konnen. M pa konnen. Mande m sèl sa m fè la, m poko ka pran apèl ou a. Ban m voye ou ale, tou sa. Ok. Sa vle di, m pa konnen. Ya. Ok. M pa konnen ou menm sa w konn fè. Men, m pa konnen, m ba w gran prèv, m ba w gran, gran prèv, ou menm gade nan deskripsyon an, kote ki di pou kapab enskri. M pa konnen sa w ke si se matematik ou konn fè, ou konn travay fizik, tou sa. Ok? M montre w premye order m nan Fiverr. M tradui yon powèm yon moun pou 5 dola. Ki pa menm pran m, li pa menm pran m 30 minit menm. Paske sa m fè pou entèlijans mwen, m pran anglè a, m tradui l an kreyòl epi an fransè, epi m li l an anglè a, m fin tradui l an anglè a, aprè, m gade, m konpare l avèk, sa vle di m fè review l, m gade l byen pou m kapab fè egzakteman sa m dwe fè. Donk se sa, men m montre w li la, ou menm, si w bezwen enskri nan Fiverr, gen videyo menm ki pale de sa, kreye gig ou, fè l, epi travay. Ok? Kisa mwen ta montre w la ankò nan? Nan, se sèlman sa m t ap di w. Se sèlman sa m t ap di w. Mwen di w mèsi, mwen di w mèsi, mwen di w mèsi. Mwen di w mèsi gade videyo an. Mwen di w mèsi. A la prochaine, ke Bondye beni w. W a di mwen, mwen gen yon, mwen gen, wè. Bon, pandan ke w ap di sa la, w a di mwen, m gen yon lòt mesaj yon lòt moun ke m poko li. M pa konnen si se pa order ankò. Ok. Epi li genyen pwogram afiyasyon. Donk, trè enpòtan, trè enpòtan, si w pa fè kòb sou nèt la, mwen pa konnen. M pa konnen, mwen di w mèsi, mwen di w mèsi tout gad videyo sa. A la prochaine, ke Bondye beni w.